Zanmi entènot Zen Ayiti, nou salye nou e nou remèsye w pou nou remèsye w davantaj pou konpreyansyon e jan Bondye touche kè w pou avansman avèk travay sa. E nou salye trè fò e remèsye Pastè Paul Pierre, Saint Hilaire e Emilien avèk ekip yo lan Jòjya pou solidarite ak konpasyon yo anvè Magina Nelson nan pwojè sa. Donk, jan ke n ap gade l la, se travay yo ki kòmanse, nou wè poto yo kanpe, efektivman, nou rann glwa a Dye, paske li te kòmanse travay la, nou pa t menm konn dam nan, li mete nou sou chimen l pou nou avanse. Mèsi anpil Senyè, e travay la ap kontinye. M di nou mèsi pou sipò nou, e m ap kontinye mande nou èd nou, moun ki potko fè sa yo, kontinye. E ou menm ki te deja fè jès la, mwen voye videyo sa ba ou pou ka wè. Lè w voye kòb la, se pa mete nou mete l yon kote pou nou fè sa nou vle ansanm avèk li, pou nou gaspiye l, men se jis pwojè a. E lè w voye 30 dola, ou voye 50 dola, ou voye 60 dola yo, nou, se vre n achte manje, nou bay dam nan kòb pou li fonksyone, men nou fè rezèv pou nou kapab reyalize pwojè a pou li, pou nou retire l anba ti kaz sa ke n ap gade dèyè. Mèsi anpil, an nou gade tout videyo a, frè m, sè m yo. Bonjou, bonswa, zanmi entènot Zen Ayiti, nou salye nou, nou menm k ap swiv nou atravè rezo sa, espesyalman nou menm ki nan dyaspora. Donk, jodi a se dimanch 23 novanm 2025, nou prezan ankò nan zòn sa, paske nou konn istwa e byen pase m, paske se nou menm ki gade videyo a, ki kòmante, ki pataje l, ki fè jodi a nou ka rive avèk pwojè a, nou ka di nou kòmanse pwojè a vrèman pou nou kapab fè swit la. Donk, jan n ap gade a la, sa se poto yo. Sa se poto yo. E nou gade 2 chanm avèk yon galri. Donk, nou te jije li pi enpòtan, piske nou gen yon galèt ki pre yo, yo pa pral lwen pou yo chaye wòch, yo pa ale lwen pou yo chaye sab. Olye pou nou te fè yon kote pou nou bare l avèk twòl pou yo, avèk poto bwa, apre kèlke ane ki pral pouri, ki pral nan sitiyasyon, nou menm nou mete tout fòs nou nan travay la pou nou kapab rann li pi bèl toujou. Donk, nou ap fè li avèk blòk, wè nou mete poto fè, yon fason pou yo kapab plis an sekirite. Donk, nou fè yon travay k ap dirab. Non sèlman yo menm, si pa egzanp ta gen pwoblèm, pitit yo kapab benefisye pwojè sa a. Donk, mwen deja di nou mèsi, nou menm ki sipòte m avèk yon sak siman, 2 sak siman, yon fèy tòl, 2 fèy tòl, 3 fèy tòl, yon fason pou nou kapab kontinye travay la. Mwen pa ka pa remèsye nou paske san nou menm mwen pa t ap kapab la. E fòk mwen toujou di nou mèsi paske se nou menm k ap pèmèt ke m rive kote m vle rive a. Donk, n ap gade la, sa se sab ke Magina li menm mete atè pou travay la kapab fèt. Gade, donk, travay sa li kòmanse yè ofisyèlman. Nou konnen jodi a se dimanch. E nou, bòs la pa t ka travay. Bòs, avan w ret deyò, fò w pale nan videyo a. Sa se bòs la. Nou felisite li paske li konprann travay la. Li konprann se pa lajan an swa, men se patisipasyon kominotè la. E franchman, bòs, nou di w mèsi pou jan ou konprann pwojè a. Paske nou pa t ap gen kòb pou nou kapab. Nou menm tou nou pa gen kòb pou nou fè travay la. A vle di, jan w konprann travay la, ou konprann nou nan sans sa, m di w mèsi anpil. Donk, e pa dekouraje, e menm si ou kapab jwenn anpil obstak sou travay la, men pa dekouraje, e sa w fè a, se pa lòm k ap peye w li an swa, men se Bondye. Donk, menm si n ap viv avèk lòm. Donk, mèsi anpil pou sa. Wi, zanmi, donk, se konsa, se konsa. Donk, nou gen Magina la tou. E M pa pòte m twò byen. Donk Magina, ou kòmanse tonbe. E apre di sa ankò, kòm m aprann tou, nou di se òganizasyon k ap fè travay la pou nou. M ap di se pa òganizasyon. Se moun k ap swiv mwen sou paj Zen Ayiti, ki nan dyaspora, ki deside bay yon 20 dola, yon 30 dola, yon fason pou nou kapab mete men pou nou retire yo nan sitiyasyon difisil nou ye aktyèlman. Donk, si m t ap bare l avèk tòl, sa m te gen dwa, m t ap fini l deja ba yo. Men, fè yon travay avèk tòl e avèk bagay sa yo, l ap mwens dirab. Ok, l ap mwens dirab, l ap fè nou fè l la. E fòk nou bay patisipasyon pa nou tou nan travay la. Men, ou mèt rete tèt frèt, avèk sekou Bondye, m panse ke n ap fini travay la nòmalman. Kòman w wè kòmansman travay la? Bon, m tèlman santi m kòmanse kontan. Premyeman, m di Bondye mèsi. Aprè de sa, ou menm tou ki te pase la, Bondye te pale nan kè w, ou te wè nan sitiyasyon m t ap viv la, ou te santi sa pa t fè w plèzi anpil. M di zanmi m yo mèsi, k ap retire m nan sitiyasyon sa, ki voye yon bagay pou mwen. E pou Bondye pwoteje nou. E pou Bondye beni nou, pitit an pitit, paske sitiyasyon m ap viv la la, li pa tèlman bon pou mwen, paske m pa t ka dòmi nan nwit. Kounye a kè m tèlman kòmanse poze, m wè travay la ap mache. Moun ki te kòmanse voye, sa nou te jwenn, nou mèt voye mwen, silvouplè frè m, fanmi m, sè m yo. Pou Bondye beni nou. M kontan anpil, anpil, anpil. Sèl si m ta anndan kè m pou m ta wè yon jwa k ap debòde. Tout sa moun yo ap di a, gen de bagay moun nan yo di m pa konnen yo vre non. Kote m ale pou m konn kiyès k ap fè m wè? E Bondye ki pale nan kè moun yo, pou yo gade sa yo ka fè m wè paske yo gon kè touche. Paske yo wè kote m ap viv la e pa yon kote pou moun ta viv. Ok, mèsi frè Ronald. E m aprann te gon lapli ki te tonbe avan yè la. Ah, lapli sa te tonbe. M t al nan sèvis anlè a, lè m vin la m pa ka antre anndan kay la non, ata tonbe m tonbe anndan kay la. Tèlman gen labou. Tèlman gen labou. Mezi kivèt m te met atè a, lè m vini m jwenn tout plen dlo. Mezi bokit tout plen dlo, tèlman anndan kay la mouye. Donk, kontinye sipòte travay la, ou menm ki poko fè sa, ou menm ki di nou ke w ap fè sa. Donk, objektif la se pou 2026 la pa pran Magina nan kote li a. M konnen pou lèzòm gen bagay ki difisil, men m konnen pou Bondye anyen pa difisil. Ok? Donk, ou ka sipòte nou avèk yon sak siman, de sak siman, yon fèy tòl, de fèy tòl, m ap tann ou. Se pa dal n ap mete. Ok? Se avèk tòl n ap kouvri. Kèlkeswa sa w fè, l ap bon pou nou. E 100 goud ou ka voye, pa gen pwoblèm, l ap bon. Se 500 goud, 250 goud, pa gen pwoblèm, l ap bon paske nou bezwen leve defi a nan zòn sa. E, m ap di w sa tou. Lè Bondye fin fè travay sa, se pou anpil moun nan zòn nan tou ki pa aksepte Jezi, ta sipoze aksepte Jezi. Pou montre pa gen anyen ki difisil pou Bondye. Pa gen anyen ki enposib pou Bondye. Anyen pa enposib ak Jezi. Ou sèlman fè Bondye konfyans, epi l ap reyalize. Epi l ap fè travay. Donk, an gwo, se sa. Travay la ap kontinye e pou nou kapab avanse. Mèsi anpil. Se te yon plezi e a la pwochèn. Gen moun si yo te jwenn rivyè sa tan franchman ta byen benyen. Gen il papa. Pa gen dlo non menn. Gade dlo gen kap gaspiye. Lajan k pa genyen, men gen vi.